Moun, kijan nou ye? Nou gen anpil tan ke nou pa wè, nou gen anpil tan ke nou pa wè mwen espesyalman, kote m ap fè live yo, nou di kote Haiti Mercado pase, kisa ki rive, nou pa tande anyen, nou pa wè anyen ditou. Ebyen, Haiti Mercado la, li toujou la, m ka di, m ka fyè pou m di li, nou plis pwisant kounye an, nou pli pwisan jounen jodi an. Poukisa? Paske lè m ap gade atravè lemond, lè m ap gade dokimantè, lè m ap gade kijan mond lan ap evolye, mwen te wè l te nesesè pou Haiti Mercado gon lòt chanjman. Poukisa chanjman? Se pou nou ka mache avèk letan. Mache avèk letan vle di, kounye an la, on moun, li fasil pou fè kòb. Li fasil pou gen biznis. Sa k fè m di sa? Ebyen, se jan mwen wè jan mond lan ap avanse. Lontan, on moun fò te gen yon lokal pou fè yon biznis, fò w gen yon lokal, si w pa gen kòb, fò w fè yon prè la, fò w fè yon prè labank. Ebyen, jounen jodi an, li pa nesesè. Sa k fè m di li pa nesesè? Gras jounen jodi an a marketplace yo. E tou resamman, m t ap gade yon dokimantè kote w ap wè gen anpil moun nan mond lan k ap milyonè. Anpil moun ap milyonè sou Amazon. Moun sa yo k ap milyonè lan, se pa pou di w se de moun ke paran yo te kite byen pou yo, oubyen moun sa li te gen nan loto. Non! Moun sa yo se de moun ki itilize marketplace yo. Epi chak, bon sitou pou epòk desanm nan, ou wè moun yo ap fè anpil kòb. Kijan moun sa yo fè yo menm? Gen anpil moun, gen de moun ki bò lakay yo gon chino, oubyen gon Walmart bò lakay yo, gon magazen. Moun nan pa achte pwodui a non byen antandi. Moun nan gen dwa wè pwodui a lan espesyal. Si pa lan espesyal, pwodui sa a omwen li ka vann li a on pri pou ka fè on benefis sou li. Kisa moun nan fè? Li chwazi on marketplace epi li poste pwodui an. Pandan l poste pwodui an, gen anpil moun ki wè pwodui an. Moun nan, on moun achte epi l al pran pwodui a. On moun achte, sa vle di ke lè on jounen, li gen posiblite pou l vann menm 20 a 50, san ke li pa gen ni lokal, li pa gen ni pwodui. Ebyen, se nan sans sa Haiti Mercado chanje. Nou vin ba l on aspè, nou vin ba l on aspè entènasyonal. Tout moun ka itilize Haiti Mercado, tout moun ka vann e tout moun ka achte sou Haiti Mercado. Oparavan, fòk ou te, an nou di, fò w te nan monn atizana, oubyen fò w te yon konfeksyonè, fò w t ap fè manba, tou sa. Non! Kounye a nou chanje karaktè lan. Kounye a nou mete nou menm jan avèk yon marketplace. Li fasil, ou sèlman ou ranpli, ou kreye boutik ou. Se boutik lan ou kreye boutik lan sou marketplace, e sou Haiti Mercado, li fasil. E pou moun ki ka pa konnen kisa k yon marketplace, resamman nou pibliye yon atik sou marketplace. Li an fransè, li an kreyòl, non, li an fransè, li an anglè, li an espanyòl. Sa di yon moun pou ka gen yon ide kisa ki yon marketplace. M ap pran egzanp yon moun ki Ayiti. Moun nan Ayiti a, li pa bezwen gen magazen, li pa bezwen gen yon boutik, li pa fòseman bezwen gen yon boutik pou li kreye, pou li gen biznis. Non, avèk Haiti Mercado, li ka sèlman mete pwodui l, li kreye boutik lan sou Haiti Mercado, epi baton, anpil moun ap wè li, e moun sa tou ki Ayiti an, si li vle vann pwodui an o nivo entènasyonal, li, lè m di entènasyonal lan, patou nan mond lan, li kapab fè l. E si moun sa chwazi li menm pou se sèlman Ayiti, ebyen tou l ap vann sèlman nan komin li, nan kote li ye an, li ka vann. Se sa fè mwen di ke mwen kontan jan aspè, jan Haiti Mercado vin ye an. Sètadi kad lan vin pli laj. Jan mwen di w lan, gen anpil moun, gen anpil moun, e sa m ap di an, m konnen gen de moun ki konnen sa m ap di an, jounen jodi an, li pa obligatwa pou gon boutik. Li pa obligatwa pou gon magazen, li pa obligatwa pou gon stòk de pwodui. Paske marketplace yo, yo la pou sa, marketplace yo gen anpil moun ki pwofite de marketplace yo. M ap pran yon egzanp pou moun ki nan Chili. Nou wè kijan konjonkti lan ye jounen jodi an, yon moun ki gen biznis ou, pou jan bagay yo ye, ou ka pa ka ouvè l, gen de moun e magazen yo, yo piye yo. Ebyen moun sa yo, yo pran opsyon B. Se son de moun ki gen espri vizyonè. Moun nan pa wè kòmsi la biznis lan e kraze oubyen li kanpe, aktivite yo kanpe, epi l kanpe tou. Non, moun sa yo kounye an la, kisa yo fè? Yo kreye, yo mete pwodui yo, poste pwodui yo sou marketplace. Epi kounye an la, tout moun ap wè pwodui yo, a di moun nan pa kanpe. Ebyen se nan sans sa mwen vle ankouraje anpil moun itilize marketplace yo, espesyalman Haiti Mercado. Li fasil, ou annik kreye boutik lan, epi tout moun ap wè l. Epi sa ki enteresan an tou, ou pa bezwen, si ou kreye pwòp sit entènèt ou pou boutik ou, pou magazen ou, ou oblije fè yon peye piblisite, fòk gon sit entènèt. Men avèk Haiti Mercado, nou fè piblisite pou Haiti Mercado, sa di otomatikman, pwodui w lan parèt, magazen w lan parèt. Anpil moun ap wè magazen w lan. E tan ke gen moun k ap achte, se konsa tou ou gen avantaj tou pou moun wè pwodui w lan. E pa bliye, jan li vin ye kounye an la, li pèmèt ou chwazi. Paske lè w ap ranpli fòm nan, byen antandi, li di w èske se an goud, èske se an dola oubyen an peso. Sa di mwayen de pèman ke w vle an, ou chwazi l. Sètadi si w vann pwodui an, ou vann pwodui an isi Chili, ou vle ke moun nan se an peso pou l peye w, moun ap peye w an peso. Ou vle se an dola tou, moun ap peye w an dola. Mezanmi, Haiti Mercado, li pa, nou pa, nou, gen moun ka di, poukisa nou vin chanje, nou chanje, nou fè l konsa? Ebyen, se paske n ap mache avèk letan. Paske gen anpil moun ki ta renmen antreprann, gen anpil moun ki ta renmen fè biznis, men moun nan di w konsa, a, jan lokal chè kounye an la, fò l ta gen pwodui pou l al achte. Non! Kounye an la, li pa vrèman nesesè pou fè l. Sa di ou ka chwazi opsyon Haiti Mercado, jan Haiti Mercado fè l lan, ou annik kreye sèlman boutik lan, ou annik kreye boutik lan, epi vwala ke ou vann san pwoblèm. E gen yon bagay tou ki ta atire atansyon m avè sit majorista yo. Nou ka wè gen anpil kote, gen anpil sit entènèt ki majorista a di w achte an gwo. E men kisa w ka fè? Ou ka sèlman, ou pa achte pwodui, bon, si w gen pwodui kòmsi ou ka deside ou menm, pou yon rezon ou ka di konsa ke ou achte l. Men majorista ki bò lakay ou a oubyen yon sit entènèt ki vann an gwo, pwodui sa yo, ou annik poste yo. Ou poste pwodui an epi moun ap wè l. Chak fwa yon moun fè kòmand, ou menm ou pran pwodui an ou vann. Ou pran pwodui an, ou al pran pwodui an epi ou fè envio a pou moun nan, ou voye l. Byen antandi, kounye a la, lè moun nan ap peye w, lan fòm ou te ranpli an, li tou di, men se, e ou tou mete nimewo kont ou. Ou mete nimewo kont ou, kòb sa a depoze otomatikman sou kont ou. Men, konnen byen, lan tout marketplace yo, toujou gon pousantaj ke yo pran. Pa Haiti Mercado an, li son, an di son pri, son to derizwa li ye, li sèlman a 4 pousan. A 4 pousan, yon moun ka fè kalkil la rapidman pou wè 4 pousan de tan pri, de tèl pri ou genyen, a 4 pousan, men konbyen ke li vin ou. Mwen, m ankouraje yon moun 100 pousan pou kreye sit ou sou Haiti Mercado. Pa bliye, ou ka gen moun ki m konnen ki ka pa twò abil, ki jan pou yo ranpli li, tou sa. Ebyen, w ap annik ale sou paj Facebook lan, ou ka ekri nou, oubyen nimewo telefòn nou, nou disponib. Pou nou ka, a distans ke w ye a, nou ka ede w tou, kreye boutik ou, mete pwodui an, tou sa. A di nou gon staff ki la, ki disponib pou tout kesyon, pou tout, kòmsi, difikilte ou te ka genyen pou ranpli fòm nan, nou la pou nou ede w. Ebyen, mezanmi, se konsa, jounen jodi an, li pa enposib. Li pa enposib ditou. On sèl bagay li mande. Fò gen pasyans, paske, an nou di, kèlkeswa biznis lan, se pa di jou o landemen ou pral fè milyon. Pa di jou o landemen, kòmsi ou pral vann tout pwodui, tout sa w genyen. Li mande anpil pasyans. Lè w kreye, mete pwodui w sou yon marketplace, li mande anpil pasyans. Fò gen anpil volonte tou. Sètadi, li pa enposib, li pa enposib. Ou pa bezwen pwodui an, ou pa janm sot di l lan, ou pa bezwen se ou menm ki fè l. Ou annik sèlman, ou pa bezwen al achte tou. Se la avantaj lan ye, ou pa bezwen al achte l. Ou sèlman poste l. Ou poste l, epi on moun mande w pwodui an, epi ou annik fè livrezon an. Li fasil, e kèlkeswa pou Haiti Mercado, si ou Etazini, ou jwenn li an anglè, kèlkeswa kote ou ye a, lan peyi ou ye a, li lan lang ou ke w vle l lan. Ou isi, ou lan peyi latino, w ap jwenn li tou an espanyòl. Mezanmi, m p ap rete twòp, se sa m te anvi pataje ansanm avè nou, pou nou ankouraje nou fè biznis. Depi w gen volonte an, se fè biznis paske li pa enposib. Li pa mande on travay kolosal, li pa mande on pakèt bagay pou fè, li fasil. Ou gen cheve, kòm, pa egzanp, on moun ki kòmsi ki nan domèn cheve, bagay sa yo, ta renmen vann cheve. Li ka wè fò l ta gon moun ki Etazini, fò l ta gon moun ki ta voye cheve pou li. Non, ou pa bezwen sa. Ou ka sèlman poste l. Ou son moun ki lan, ann di, ki lan pou rad, ki k ap vann rad. Ou annik sèlman mete poste rad yo, epi on moun renmen l, moun nan renmen li, moun nan fè kòmand lan, epi vwala, ou voye l bay, ou achte l, ou voye bay moun nan. Sa di se kòb, ou rantre kòb lan, ou pran, rantre kòb lan, epi ou al achte l, epi ou vann. Haiti Mercado lan sans sa li la, n ap sipòte w. E jan m renmen di l, Haiti Mercado, li pou mwen, li pou nou tout. Tout moun gen plas yo. E avantaj ankò ki genyen lan marketplace yo, pa egzanp, on magazen, si m ap achte on pwodui lan magazen, sa ka rive ke pwodui sa li pi ba pri lan lòt magazen. Ebyen, a marketplace lan, ou ka fè konparezon de pri rapid. Paske lè w ap, ann di m ap chèche pafen, gon pakèt boutik ki vann pafen. Ebyen, rapidman m ka fè yon konparezon de pri, m wè sou ki sit ki pi konvenab pou mwen, ki pri ki pi abòdab pou m achte l. Sa vle di ke, dizon, si m, dizon, m pa bezwen ap pede monte desann, m al de tèl magazen a magazen. Ebyen, marketplace yo, se sa yo, gen anpil moun, yo opte pou marketplace yo, yo plis renmen achte sou marketplace yo paske yo ka fè konparezon de pri. Kote on moun ou l ap difisil vrèman pou fè l de on magazen. E menm moun ki gen magazen tou, yo mete pwodui yo tou, yo poste pwodui yo sou marketplace yo. Sètadi li pa bezwen sèlman on moun ki pa gen pwodui non. Menm on moun ki gen boutik, ki gen magazen li, li ka fè sa tou. Wè sa m di w lan? Li ka mete l. Sètadi ke m ankouraje tout moun chwazi Haiti Mercado pou fè biznis, pou kreye biznis, pou antreprann. Mwen renmen nou anpil, se te yon plezi pou m te pataje ti astis sa ansanm avè ou. M ap tann nou, nou tout, pou nou enskri, pou nou kreye boutik nou sou Haiti Mercado. Merci, à la prochaine.